pral di mari w apiye lòt moun pase w. Bonjour, bonsoir mes amours, kòman nou ye? Se zanmi pa w Rosie ki nan kay la ak yon nouvo videyo jodi a ki vin pote kèk konsèy pou nou sou chanèl nou an. Ou menm ki pa ta renmen rate konsèy sa yo sou chanèl Rosie and Maken nan, pa neglije abòne chanèl la, pataje l, ba nou yon like, kite yon kòmantè pou nou pou ka ankouraje nou pou nou ka fè plis videyo pou ou. Plis bagay enteresan. Ou menm ki ta renmen konnen kòman Rosie te rankontre avèk Maken, abòne chanèl la pou ka jwenn videyo sa a paske rezon an se pou yon rezon pou yon lòt mwen poko kòmanse avèk videyo sa yo, nap tann nou gen yon kantite abòne men Kiyès kap fèm gen abòne a se ou menm kap envite yon zanmiw yon fanmiw en gade video yo patajel abònel kòmantel a yon lòt zanmi se konsa wap jwenn tout istwa. Li pou kont li. Souvan depi ou wè Rosie pou kont li se kèk konsèy li toujou pote pou nou. Kisa li ye? Souvan lè wap viv avèk yon si nap viv an koup 4 moun ap viv anndan yon kay men 4 moun nan se 2 koup yo ye. Konsèy mwen pote pou nou jodi an, souvan gen anpil ti diskisyon k toujou rive anndan mezon an. Prekosyon ou dwe pran pou w anpeche diskisyon andedan kay la. Kisa li ye? La w ap pran ti chèz ba w pou w vin tande kisa Rosie ap di w. W ap viv avèk yon moun, ou gen mari, moun nan gen mari, n ap viv nan menm kay. Nan menm kay la, Rezon an si jodi an moun nan fè manje, mari w manje, ou manje, demen si Dye ve, ou ta sipoze leve bonè, ou fè netwayaj nan kay la, ou fè manje pou mari moun nan manje, pou manje tou. Si se pa sa zanmi m, ou fè, ou chita se chak jou. Prekosyon ou dwe pran pou w anpeche diskisyon andedan kay la. Kisa li ye? La, w ap pran ti chèz ba w pou w vin tande kisa Rosie ap di w. W ap viv avèk yon moun, ou gen mari, moun nan gen mari, n ap viv nan menm kay. Nan menm kay la, rezon an si jodi an, moun nan fè manje, mari w manje, ou manje, demen si Dye ve, ou ta sipoze leve bonè, ou fè netwayaj nan kay la, ou fè manje pou mari moun nan manje, pou manje tou. Si se pa sa zanmi m, ou fè, ou chita se chak jou, se moun nan k ap fè manje ba ou, ou se kouche, leve, dòmi. Lè sa ou pral di mari w pa renmen w, ou pral di mari w apiye lòt moun pase w, Epi manti, se ou k pa konn jere, se ou k pa ka jere relasyon an. Se moun nan k ap fè manje ba ou, ou se kouche, leve, dòmi. Lè sa ou pral di mari w pa renmen w, ou pral di mari w apiye lòt moun pase w, epi manti, se ou k pa konn jere, se ou k pa ka jere relasyon an. Se ou k pa konn dwa w, se ou k pa konn devwa w. Men, si w konn dwa w, ou konn devwa w, jan moun nan pran swen mari l la, ou ta sipoze pran swen mari w konsa tou. Epi tou, pi bon konsèy m ap pote ba ou, yon moun k ap viv an koup, ou pa ta sipoze lage vant mari w sou kont moun. Non. Si e pa malad ou malad, si w pa gen yon pwoblèm. Non. Ou pral mande m pou ki rezon? M ap ba w rezon an. Rezon ki fè sa, le pli souvan, lè w mari w manje manje ou fè avèk men w menm, ke yon lòt moun ki prepare l, gou pa gou, l ap pran l. Ou gen dwa w fè yon diri a lwil sèlman, mari w di l gou. Li satisfè dèske se ou k fè l. Ou se madanm ni. Li renmen l, tout sa w fè, l ap satisfè avè l. Men lè se yon moun ki fè l ba li, menm lè l te gou, li gen dwa pa nan sans li. La, ou pral di mari m pa renmen m, mari m sesi, mari m sela ba. Non, se ou k met diskisyon nan fwaye a. Lè sa, pran swen vant mari w, fè manje pou mari w, pwòpte mari w, devwa w, si mari w ap sòti nan lari, ou sipoze gade ki rad li mete sou li. Pou ki rezon? Gason toujou renmen gen ti neglijans lakay li. Se pa tout moun non, men gen gen ti neglijans. Lè w rele bout lan, Cheri vin pale w. Ban m gade mayo k sou w, ban m gade pantalon w. Pafwa moun nan ka fin met on tenis nan pye l wi. Li pa menm swiv sa non. Ou menm ki fi a lè w ap gade l de la tèt o pye lè w gade, ou wè l tenis lan gon ti sal. Men, si w pa gade mari w, ou kite l al nan lari, epi yon moun al gade l pou ou. Lè sa e pa mari a y ap kritike non, se ou menm y ap kritike. Lè sa w pral di moun fèzè, moun pale anpil, non. Se ou k bay moun dwa pou yo fè tripotay sou ou. E tout sa moun nan wè ak zye l, li pale l, li pa fèzè. Se yon verite. Ou menm ki pa aksepte verite a, w al di e fèzè, non e pa fèzè. Se ou k ba l kote pou l jwe bò pou l pale w mal. Ou menm ki gason an tou, si w gen madanm ou k ap viv nan yon kay, se pa sèlman se madanm nan ki ka fè yon netwayaj andedan kay. Devwa gason an, si w pa okipe, ou ka pase yon twal mouye andedan kay la pou madanm nan. Ou ka fè yon netwayaj anndan banyelo a pou madanm nan. Pou ki rezon? Lè yon moun vini, madanm ou pa t gentan fè l. Yo p ap pale madanm ou mal sèlman, ou menm tou y ap pale w mal. Paske ou nan kay la, w ap viv nan kay la ak madanm ou. Lè madanm ou pral sòti, gen atansyon ka pote sou li tou. Madanm ou gen dwa fin penyen tèt li. Pandansetan l ap benyen, si l pa t mare tèt li, on kim savon tonbe nan tèt li wi. Kounya ou menm ki pa t gade madanm ou, ou pral, madanm ou gen dwa fin met on rad, li apiye on kote, epi gon ti pousyè k sal rad la wi. Devwa ou pa t ap gade madanm ou. L ap soti deyò. Lè sa a, tout moun pral gade l, y ap di ala fanm sankoutcha. Lè sa a, sa w ap di? W ap di, mezanmi yo pale madanm mwen mal, yo sesi yo, non, se ou k bay dwa pou yo pale madanm ou mal. Devwa w, ni ou menm gason an, ni ou menm ki fi an, lè mari w, madanm ou ap soti, ou sipoze voye je sou yonn lòt. W ap viv pou moun nan, moun nan ap viv pou ou. Mwen menm, m gen mari m, m marye avè l, si l ap sòti, menm lè m pa ta byen, m toujou di, Cheri, vin pale w. Oubyen, mayo sa pa bon sou ou non, ale tire l. E pa pou anyen m fè sa. Mwen fè l dèske moun nan dwe pwòp. E se yon reskonsablite m pran depi m te antre legliz, moun nan te antre legliz avè m nan, m te marye avè l. M reskonsab tout bagay. Tout sa li ta fè k mal, sosyete a p ap kritike l sèlman, l ap kritike w tou. Paske ou gen yon djòb, se menm jan yon timoun ou genyen. Jan w ap pran swen timoun nan, gason e menm jan a timoun nan l ye. Si mari w leve, fò l benyen. Devwa, si w wè l kouche ti neglijans rapote l, ou ka fè, ou ka di cheri, leve, al nan douch. Men si tankou w kite l, ou chita, w ap pran plezi w, l ap pran plezi l tou. Lè sa lè yon moun vin kote nou, l ap pale nou tou lè de mal. Mwen m di w, trete mari w menm jan yon pitit ou gen. Ou menm gason tou trete madanm ou menm jan yon pitit ou gen, lè sa, w ap wè kòman bagay yo ap mache byen. Ou mèt pa t gen kòb, se pa kòb non ki fè fwaye byen mache. Premye bagay la, se mete prezans Bondye nan fwaye a, lanmou, sajès, konpreyansyon. Se la tout bagay pral byen mache. Se wè w ap wè moun gen milyon 20. Gen moun ki gen milyon 20. Fwaye yo pa ka byen mache. Gen moun k ap kouri bèl oto, fwaye yo pa ka byen mache. Ou menm, se wè yon moun ka wè, ou pa gen ni oto, ou pa gen ni milyon, fwaye w ap byen mache, pou wè moun ap di ala de moun damou. Ou pa ta renmen pou yon moun di ala de moun damou? E pa fake damou non. Lè moun la, ou kikikikiki a nèg la. Epi kan moun vire, ou manchèt kouto, se yon moun ki ta pou vin separe nou anndan kay la pou jan n ap leve goumen. Non. M pa di sa. Lang a dan pa konn pa mòde. Men gen yon fason, se nou k pou jere nou. La, jodi an, se ti konsèy sa m te pote pou nou sou chanèl la. Mwen swete nou kenbe l. Si nou kenbe l, n ap wè se pi bèl bagay. Ou menm zanmi m ki pral gade ti videyo sa, mwen deja di w mèsi pou konpreyansyon w kote w pral abòne chanèl la, w ap pataje l, w ap ba nou yon like, w ap kòmante l yon zanmi, yon fanmi. pou chanèl la ka mache, ou menm ki ta renmen antre nan fanmi Rosie and Makenson nou deja di w byenveni sou chanèl nou an. E la mwen mete fen avèk ti videyo sa. Tchaw tchaw a la pwochèn.